Yonn nan bagay m reyalize, m reyalize anpil moun renmen ide pou yo ta gen biznis. Men anpil moun pa prè pou fè sa yo gen pou fè pou vrèman pou yo gen yon biznis. Ok? So, nan videyo sa, m ap pataje kijan ou kapab kreye yon biznis plan avèk ide biznis ou gen an, kijan vrèman li nesesè pou kreye yon biznis plan, kisa w ap met nan biznis plan sa. Ok? Ann ale! Se zanmi fanmi yo, byenveni nan Mindset Gene, kote ke nan chanèl sa m ap pataje enfòmasyon sou biznis, sou finans e sou edikasyon. Si se premye fwa w pase nan chanèl la, ban m yon ti like, subscribe nan chanèl la and hit the bell notification as well pou lè nou poste videyo sa yo pou kapab jwenn yo. Yon biznis plan, li sèvi kòm yon gid pou gide w pandan nan pwosès biznis lan. Right? Sa vle di, lè w rive nan yon pwen kounye a la, si gon desizyon pou fè, kounye a la, ou kapab baze desizyon an selon plan ou te genyen pou biznis lan. Pa vre? Paske lè w kòmanse biznis lan, w ap gen yon bann ide k ap sot dwat agoch, lòt bagay ou anvi fè, lòt sèvis ou vle met nan biznis lan. Men, lè w gen plan biznis sa a ou te deja fè depi okòmansman, l ap ede w rete disipline nan bi ou te genyen pou biznis lan. Ok? E non sèlman sa tou, lè w kreye yon biznis plan, l ap ede w analize pou wè ide sa w genyen pou biznis lan, èske se yon ide ki vrèman gen potansyalite. Right? Èske se yon ide vrèman ki ap rezoud yon pwoblèm oubyen yon ide ki ap vrèman grandi. Right, as a business. M ap kouvri 6 seksyon ki fè pati nan yon biznis plan. You know, gen biznis plan ki ka pi long ke sa, gen sa ki ka pi kout ke sa tou. But jeneralman, si toutfwa ou detaye 6 seksyon sa yo, li deja yon bon kòmansman pou vrèman bati yon biznis ki gen anpil potansyalite pou gen siksè. Premye seksyon an se Executive Summary. Executive Summary an se jis, m kapab di, yon rezime de tout lòt seksyon ou gen nan biznis plan. Ok, sa vle di, lè w fin, nòmalman nou bati seksyon sa an dènye, paske lè n fin kreye tout lòt seksyon, nou jis pran yon pati nan chak pou n rezime, epi pou n fè executive summary an. Sa vle di, executive summary a, pou kont li, ou kapab panse kòmsi si ou ta lonje yon moun seksyon sa, moun nan deja konnen anpil enfòmasyon ki enpòtan de konpayi an. Ok, so se sa executive summary an ye. L ap di ki non konpayi an, ki kote konpayi an located, ki jan, ki tip de konpayi li ye, etc. So, nan seksyon sa, l ap kouvri tout enfòmasyon sa. Dezyèm pati an se business description. So, nan seksyon sa, w ap vrèman eksplike ki pwoblèm ki genyen e ki solisyon biznis ou an ap pote. Right? So, la w ap detaye ide w lan ki fè ou lanse biznis lan. Epi tou w ap di ki avantaj ou menm w ap ofri oubyen ki avantaj konpayi w la genyen sou lòt konpayi ki kòmanse oubyen ki gen dwa kòmanse nan fiti an, ki avantaj konpayi w la sanse genyen. Twazyèm seksyon an se market analysis. La w ap eksplike ki market ou target pou antre ladan, right? Kiyès ki pral vrèman customer w? Èske customer w se yon jèn gason tankou m ki gen 29 an, oubyen èske customer w se fi ant 50 a 70 an? Kiyès ki customer w, right? What does your customer look like? Kisa customer an fè? Èske customer an son moun ki ka kondwi? Oubyen èske customer an son moun ki mache a pye? Kiyès ki vrèman customer pou sèvis oubyen pou pwodwi w ap ofri a? Fò w idantifye sa. Ok? Pa di tout moun. Pa di tout moun. Paske, an reyalite, pa egzanp, tout moun mete tenis oubyen tout moun mete bagay nan pye yo, right? So, malgre w ap fè yon pwodwi, tankou yon tenis, yon bagay konsa, men tenis ou an, se pa tout moun k ap mete stil ou an, right? Pa egzanp, si w fè yon tenis, se plis moun ki jwe spò ki achte tenis sa. Ou pa ka di market la se pou tout moun paske tout moun ka met tenis. So, vrèman idantifye kiyès ki customer w nan ki market ou vle antre. Epi tou, fè rechèch pou konnen ki gwosè market sa, right? Èske se yon market, m kapab di ki vo 2 milyon dola, kote ke ou menm si w rantre, ou ka jwenn 1% nan 2 milyon dola sa, ki gwosè market sa ou vle antre ladan l lan? Epi tou, lòt pati w ap mete anba seksyon sa, kiyès ki konpetitè w? Ok? Avèk ki konpayi oubyen ki biznis ou pral nan konpetisyon? Right? Kisa biznis sa deja ap fè? Right? Kisa ou pral fè kounye a la ou menm pou pran avantaj de biznis sa oubyen pou vrèman pran customer biznis sa? Right? So, fò w idantifye nan market la kiyès ki vrèman pral yon konpetisyon pou ou. So, tout sa yo w ap eksplike anba seksyon sa. Katriyèm seksyon an se service oubyen product line. Right? Ki jan de sèvis oubyen ki pwodwi w ap ofri? Right? So, ki avantaj pwodwi sa gen pou customer a, right? Kisa customer a jwenn lè l itilize pwodwi w lan oubyen lè li achte bagay w ap vann nan. Epi tou, nan menm seksyon sa, w ap eksplike ki valè tan pwodwi w lan ap fè, right? Pa egzanp, si w ap vann yon krèm, right? Ki valè tan si m achte krèm sa, approximately krèm sa ap dire m? Right? Èske m ka genyen l pou 10 an kote ke krèm lan p ap gen anyen ki rive, m ka toujou itilize l nan 10 an? Oubyen èske krèm sa se jis pou 1 an li ap sanse valab? Right? So, tout enfòmasyon sa yo se la w ap dekrive pwodwi an oubyen sèvis ke w ap ofri an. Nan menm sa tou, se la w ap idantifye èske w ap gen yon patent, right? Yon copyright oubyen intellectual property of some sort ki vrèman belong to you oubyen konpayi w lan avèk pwodwi sa ke ou devlope an, right? Ki sòt de legal right ou genyen pou pwodwi sa oubyen pou sèvis sa, right? Tout sa yo enpòtan pou idantifye si ou genyen anba seksyon sa. Senkyèm seksyon an se your financial plan, right? Seksyon sa kounye a la, li pral kouvri vrèman everything about numbers, right? Tout bagay de chif biznis lan, w ap mete anba seksyon sa. Premye bagay, ou pral eksplike kisa li koute w pou kòmanse pwodwi an jiskaske li vin tonbe nan men customer a, right? Kisa li koute w pou rive nan pwen sa, right? Ou konnen, fò achte materyèl, fò gon moun ki bay tan, oubyen yon anplwaye pou peye, pou fè pwodwi an, fò gen transpòtasyon, si gen transpòtasyon, fò gon building pou mete, oubyen yon kote pou mete pwodwi sa, jiskaske li vann. So, tout sa, w ap analize kisa l ap koute w pou fè yon grenn pwodwi rive nan men customer a, right? So, avèk sa tou, kounye a la, ou pral analize, men ki konbyen kòb ou ka chaje pou fè pwofi ke ou ta renmen fè a. Avèk sa tou, ou pral fè pwojeksyon pou wè, ok, nan 1 an, men ki valè kòb ou kapab fè, right? Pa rapò de size market lan, pa rapò de valè marketing ou gen plan fè, et cetera. Kounye a la, ou pral di, ok, nan 1 an, men ki valè lajan m pwojekte ke biznis lan ap fè nan 5 an, men ki valè lajan m pwojekte biznis lan ap fè nan 10 an, et cetera, et cetera. So that way, kounye a la, ou menm tou, w ap vin know èske vrèman gen potansyalite oubyen èske vrèman biznis sa se yon biznis financially ke ou kapab grandi, right? So gen ase, m kapab di gen yon market pou biznis sa grandi. Sizyèm seksyon an se Organization and Management. Nan seksyon sa, w ap eksplike ki estrikti legal biznis lan genyen, èske se yon LLC, èske se yon corporation, oubyen yon partnership. La, w ap bay tout detay sa. E non sèlman sa tou, w ap eksplike ki wòl management ki genyen nan biznis lan, right? Èske gen owners, apre owners yo se managers, èske managers yo se gen sipèvizè oubyen gen anplwaye, ki estrikti management konpayi a vrèman genyen? Sa vle di ou deja idantifye ki jan desizyon nan biznis lan ap fèt, right? Lè konsa pou pa okenn ale retou, pou okenn pwoblèm nan sans sa, right? Si w gon partnership tou, w ap deja liste, men ki fòm de partnership ki genyen, men ki jan desizyon ap fèt nan biznis lan, right? Si gon konflik tou, men ki jan konflik lan ap rezoud. Epi anba seksyon sa tou, yon bagay ki enpòtan se ki jan distribisyon e pwofi biznis lan ap fèt. Èske nan pwofi biznis lan fèt la, èske n ap distribye tout pwofi a, you know, selon pousantaj ownership ki genyen, et cetera. Èske n ap distribye tout pwofi sa? Oubyen tou, nou di, ok, you know what, se 50% nan pwofi biznis lan fèt pou ane an, n ap distribye bay mèt konpayi yo, epi lòt 50% n ap envesti li back nan biznis lan, et cetera. So, la, w ap etabli kondisyon sa yo, lè konsa pou tout moun klè. Menm si ou pa vrèman gen ekip lan, oubyen ou pa vrèman gen tout pozisyon sa yo ki deja ranpli nan biznis lan, paske ou gen dwa poko kòmanse, it's fine. Men idantifye yo depi kounye a la, sa vle di lè ou rive nan yon pwen ou ka afford pou gen tout pozisyon sa yo, ou deja genyen, m kapab di, kondisyon pou yo. So, jeneralman, si toutfwa ou pral kòmanse yon biznis, ou itilize 6 seksyon sa yo pou kreye yon business plan, li ap deja ba w yon avantaj konpare avèk lòt moun ki kòmanse biznis san business plan. Ok? So, m ta swete ou vrèman envesti tan ou pou fè sa. Yes, l ap pran anpil tan pou vrèman devlope plan sa. Right? Men, se yon tan li pi bon pou ba li l avan w kòmanse biznis lan, tanke lè w kòmanse biznis lan kounye a la, ou pral goumen pou di, ah, bon m al kreye yon business plan, et cetera, et cetera. Paske, avèk business plan sa, jan m te mansyone l nan kòmansman an, ou ka itilize li to get more loans, right? To get business loans, et cetera, paske y ap bezwen wè sa. Konsa tou, si gen investor ou ta renmen envesti nan biznis lan, ou ka prezante l biznis plan sa tou, pou ba w plis chans pou jwenn lajan nan men investor sa. Right? So, spend the time and do it paske it's worth it, it's worth it. Man, ki jan m kapab di sa ankò, but it's worth it to do it avan ou lanse yon biznis. Mèsi dèske ou pran tan ou pou gade videyo a. M swete ou te jwenn yon grenn bagay ki ede w nan videyo sa. Ok? Si sa te fèt, like videyo a, ok? E si sa pa t fèt tou, unlike videyo a. Sa vle di mwen menm m ap deja konnen èske enfòmasyon sa yo ap ede moun, oubyen tou èske enfòmasyon sa yo ap bon pou m konnen ki enfòmasyon pou m poste nan chanèl la. Ok? Si w poko subscribe tou, subscribe nan chanèl la pou lè n poste yon videyo pou kapab jwenn li. Ok? Mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa.